la, m deside vin fè yon ti pale ak pèp Solino yo, pèp Akayè yo. Ok. Sa vle di, m tande pèp Solino gen barikad pou yo kanpe dèyè lamanchèt. Pèp Kabarè. Gen manchèt pou yo kanpe dèyè barikad. E pa vre? Sa vle di, dis ti nou menm, dis ti pèp tankou nou wi. Ti Solino, Akayè, gen manchèt nan men nou. Pou nou rache nèg Viv Ansanm, pou nou rache lòt moun ankò. E pa vre? Bon, nou gen kran konsa pou nou rache moun konsa. Lè yo desann yo vin pran nou, ak tout ti polis sal k ap fè nou fè kaka yo. Lè yo desann pou yo pran nou konsa, nou toujou ap kouri. E ti polisye sal t ap fè nou fè kaka yo p ap kanpe goumen. Hein? Hein? Men Akayè la, kman se ti polisye sal yo t ap kanpe goumen. E mwen m pa wè yo nan street la non. Wi. En Solino ankò la. Yon ti polisye t ap fè nou fè makak t ap sòt nou, m pa wè youn. Ebyen ok. Nou mèt toujou sistèm kanpe dèyè barikad nou. Yeah. Toujou kanpe. Si m ap gade lè Viv Ansanm vin pran nou. Ap wè kijan n ap ye. Di si nou menm ta panse pa ka mouri ta yon kote, di si pèp Solino ta ti manchèt nan men yo ap vin sou mwen, nou pot 30 40. Moun sa m di w lan, ou panse m pral gentan rive pre pa ka mouri pou n vin pran lamanchèt? Non. M ap gentan kite nou pot 40, 50 atè. Wi. Oh. Ti pèp Solino. Kabarè. Kabarè sou pouvwa, kale kò w. Akayè mezanmi. Youn poze nou tande. Lè pou n vin konprann sistèm peyi a l ap twò ta pou nou. Ti polisye t ap fè n fè makak la. Lè pou vin fè kolabore a Viv Ansanm l ap twò ta pou nou. N ap vin wè sa ti polisye t ap fè nou fè a e makak li t ap fè nou fè l t ap fè nou tiye nou pou granmesi. Wi m pap tèlman rete non. M prale. Gad kilè li la. Ala li la. M pa vin pale anpil. Anben ok m ale. Jeneral Izo sou pouvwa ka lekòl. Kaporal Lapli ouvè kò Jeneral Krisla. M salye tout Viv Ansanm yo. N ale. M pa t vin rete pou n pale anpil. Gade oh. IVD nan tèt pa ka mouri. Fanatik pa ka mouri yo. M pa t vin rete pou m pale anpil non. M ale. N a wè yon lòt lè. M ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi a e samdi, samdi 26 oktòb 2024. Nou egzakteman anndan Dèlma 6. E ti manmi sa n ap gade la, kòman w rele manman? Ti manman sa n ap gade la rele Yvonne Barthelmy. Ki laj ou? E li gen 101 an. Ok. Silvouplè, Leta. Nèg k ap pran pòz gwo ponyèt nou. E manmi an e Solino l sòti. Nou bezwen pou yo vin pran l nan men nou. M pa konn kòman n ap fè. Legliz, legliz, sosyete sivil, òganizasyon dwa moun. Paske nou konnen polisye, moun Solino gen dwa pè pou yo vin chèche l. Silvouplè, nou prè pou n remèt, nou prè pou n remèt legliz li. Nou prè pou n remèt nenpòt moun nan sosyete sivil la. Manmi an, Yvonne Barthelmy. 101 an, syèk 1 an ok li dim li soufri doulè rimatis m pral voye achte medikaman yo men silvouplè nan non viv ansanm voye chachel pou nou silvouplè li la li vivan e se sak fè nou toujou ap preche lapè e goumen sa yo nou pat vle rive paske vrè vrè koupab yo vrè moun ki koz batay sa leve solino epa yo k viktim sa yo ye manman manman di e chen yo ye. Ebyen yo pral se pòpè moun fò ap pale konsa. Non, m toujou ap di yo, lè yo di konsa, lè yo konn ap di konsa kote m kouche nan ki a. M toujou ap di konsa, mezanmi, ayiti avanse, avanse, anyen figi nou la, se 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 yo. M di yo. Y ap pran. Wi, yo mèt joure yo wi. Y ap tire, y ap di avanse. Y ap tire, yo di avanse. M di moun yo mande pou gen lapè, nou menm nou twò gwo. Ou konn moun k ap pale avè w la, ou pa konn moun sa non. Babekyou wi. Oh! Papa. Avè m w ap pale la. Mwen k Babekyou a. Papa. Wi. Men si yo fè lapè yo pa vle. Yo pa vle, sa ye e vre nan mouda yo kite e se pou di non padon wi ki twò gwo ebyen apa sa yo bezwen. Ebyen w lakay ou wi m pral voye achte medikaman ou manje deja? M bwè ji m manje 2 pate wi. Ah pa pate kisa w ka manje di m kisa w m mèt fè bannann fè bouyon pou ou wap bwè bouyon? Non m pa ka manje bon m pa renmen di non. Non ebyen si m fè blende l m fè bouyon bagay blende pou ou m pral fè bouyon a fèy map fè blende l wi map fè ji kawòt bagay sa yo pou ou ebyen ok e mesye ann pran wout lapè e li kap pi bon pou nou ou wè men sa n koz moun ki pa konnen yap kritike viv ansanm yap di viv ansanm asasen viv ansanm kriminèl. Se yo menm ki lakòz kounya la gade kote m ye. E yo k lakoz sa. Gade men mwen tout anfle. Bay ti moun janm la. Do pye m. M wè atis la fè doktè di bon m pa te ka sa m al opere konsa doktè di m pa ka opere. Ebyen apa m di w m pral ba w manje m ap voye achte medikaman yo. Ou konn ki medikaman pou m achte? Fò w di m ki medikaman. Yon medikaman k rele ti 3 D. Ok. M pral voye dèyè yon moun la, yon mis pou m fè voye dèyè l pou ou. Wi. Ou malad nan je a tou? Wi, m malad nan je a tou. Ebyen fò m ta achte plizyè medikaman. Yo men se sa n deside, n ap fè lapè oubyen n ap kontinye kite popilasyon ap viktim konsa enpi n ap fè politik sou do moun yo? Èske nou ap fè lapè pou moun popilasyon sivil la retounen lakay li, pou moun Solino ka viv anpè, ou dimwens pil polisye vòlè, polisye gang sa yo, n ap kontinye ap pran lajan pou n ap fè politik? Ankò yon fwa, n ap mande pou sosyete sivil la, legliz, vodouyizan, nenpòt moun ki vle rekipere manman an, pou n pote l bay fanmi l, men li nan men nou. Annatandan, n ap pran responsablite nou pou nou ba l manje, pou nou achte medikaman pou li. Oke? E moun k ap pale a nou konnen sa deja, Jimmy Cherizier Barbecue, mwen t ap pale nan non Fòs Rezistans, Viv Ansanm, an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Sonje m te di nou pran wout lapè, paske se lapè a k ap bon pou nou. Oke manman cheri? Ay. Mèsi.